Bouda sa tèlman fòkè menn. Yo ba l yon kòb pou l separe, li pran kòb li menm pou l manje, l di kò li papa. Epa bwa nan peyi sa frè m. Se chak kou koute pou yo. E pa manti non papa. Wè si m pa ni, si m pa ni kòb sa, kòm pa gen eleksyon, m pa vote ni senatè, ni depite, ni prezidan. Tonnè kraze m pa fè sa. E pa manti non papa. Kòm nèg yo pran kòb yo pou kò yo, y ap fè eleksyon yo pou kò yo papa. Y ap fè eleksyon yo pou kò yo, e m pa fè kanpay pou nèg yo. Monchè ou fin pale papa. Ou fin pale. Non, son baz. Ok, yeah, yeah. Son baz. Mwen a fout pran kòb al, m fout mande li al, pa fout ni la men ni pran. Men tèt mwen pral fout touye, pa lòt sa m pral fè. Si la pa to m te fout lage tèt mwen. Sa malfektè sa ye. Sa gen la m nan la. Yo pa nèg yo bay pou Jojo a ki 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 ki. Ki ki sa? Yo ba nou kòb pou separe, li pran li pa banm anyen non. Li pran kòb li pa pran anyen men. Pou kòb la kriye, pou kòb la kriye men. Enben, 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 enben. Pou kòb la misye kriye tout bon. Enben, enben, pa mwen. Ou raji men. Se tèt an m pral touye. Se tèt an? Kòman? Kòm sa di la men. Ou pral touye tèt ou. Wi, tèt an m pral touye. Enben, n ap banm 3000 goud la. W ap touye tèt ou? Bon, enben, ok. Pou yo pa di nan kowona mouri. M tou al dèyè yon pèl avèk yon pens pou m ka tou antere w la. Sa w wè? Pou ka tou antere. M tande frè m, pou 3000 goud la m t al touye.